Yo, sa k ap fèt? Yo, rive ta wi, man. Ah, monchè, m te, ou konnen, m te nan wout la, man. E sa k gen? Anben, ann al on fwa non, man. A kilè w gen vòl? M gen vòl a 11 è la wi, man. Oh, anben, n ap tou al on fwa, frè m. N ap tou al on fwa, papa. Anben, n ale. Ale li ye, man. Non, ban m wè. W ap pran malèt la pito? E bagay sa yo, man? Sa yo? Ah, farin, m ap pral avè l avèk lwil. Ben. Sa misye ap di m la, mesye? Farin, kòman farin nan? Farin avèk lwil, man. Kòman farin ak lwil la? Ou pa konn lwil, men sa se lwil, la griyen dan. Kòman farin ak lwil la? E pa vwayaje m ap vwayaje, man. Ayiti, m ap soti Chili, m pral Ayiti. M ap pote farin, lwil. Yo pa vann farin Ayiti, yo pa vann lwil Ayiti, man. Yo vann yo. Marinad 3 pou 5. Pa fè m ri. Marinad 3 pou 5 goud Ayiti, baz. Marinad konbyen? 3 pou 5 goud. Epi pou sa ou pa ansanm avèk sa yo? Bon, ou konnen mwen marinad, monchè. Si se pa depi la m soti ansanm avè l, man. M p ap ka peye lè m rive Ayiti, man. Tèt chaje. Yo, gade baz. W ap ede m, e pa vre? M ap ede w. Ok, m ap pote farin nan avèk tout lwil mwen. Pran malèt la mwen si w kapab. Monchè, kondisyon, m p ap pran wout la ansanm avèk, m p ap nan èpòt la ansanm avèk lwil ak farin nan èpòt la. Baz, se mwen menm k ap pote. Yo vann farin Ayiti, yo vann. Marinad 3 pou 5 goud. Ou kapab, ou kapab. Ou pa kapab, rete. Anben, monchè, kilè w prale pou kont ou, baz? Oh. Non, m pa gen pwoblèm, m ka ale pou mwen kont mwen. M ap tounen ankò, m ap vin pran. Ok, m ap kapab. M ap kapab. Atche, mesye. En en, m bliye yon bagay. Fò m pran dra blan tou. Dra blan pou kisa? Lè m rive, pou lè m rive Ayiti, bon Ayiti cho, bagay ap kraze, m pou yo tou. Y ap tou tere m yon fwa, monchè.